videyo sa. Jodi an mwen vin pale nou de Airbnb. Lè n ap prepare vakans nou, bliye sa ki rele otèl lan. Sa ki rele otèl lan, bliye l, l ap fè nou depanse twòp kòb, pran Airbnb. Airbnb. Ok, pa egzanp, w ap vin fè vakans Sendomeng a mennaj ou, ansanm avèk zanmi mennaj ou epi mennaj li, nou bezwen yon kote. Kote ke yon chanm otèl pral koute nou chak la 7046 peso oubyen 7237 peso, ka vin fè yon total pou nou chak la 14,000 peso pa jou, ki p ap nan avantaj nou. Alò, mwen prezante nou, mwen prefere ke nou chwazi sa ki rele Airbnb. Kisa ki Airbnb? Airbnb se yon platfòm an liy kote ke w ap jwenn de moun ki mete apatman yo disponib pou ou a bon pri. Apatman tou meble, li gen fou, li gen frijidè, li gen sesi, li gen sela, li gen èkondisyone, li gen wifi, televizyon, li gen kab, li gen tout bagay. Paske yo menm yo konnen ke lè ke ou menm ou vin nan vakans, ou pa pral rete nan kay la, ou pral vizite, ou pral nan pisin, ou pral nan lanmè, ou pral nan plaj, ou pral nan zòn touristik, ou pral vizite. Alò, yo menm, yo chaje w de yon apatman ki trè konfòtab kote ke ou menm ou ka rete. Ann di ke nou kat nou deside n ap vin nan vakans pou yon semèn. Nou ta di n ap vin nan vakans du 14 au 20 juin 2021. Epi, bon, lè nou fin gade, nou kòmanse gade nan tout sa ki genyen ki disponib, nan tout sa ki genyen ki disponib. Nou deside ke, bon, wi, n ap pran sa. Nou deside ke n ap pran sa. Ok, la, m pral ouvri foto yo ansanm avèk nou, nou wè. Sal a manje, salon an pa dèyè. Ok, kote ke ou genyen douch, kote ke w ap jwenn chanm a kouche, sa se 1. Ou gen teras, ou gen lòt chanm a kouche ankò, men kwizin ou, men vi ke ou genyen. Alò, kisa ke li ye, kisa ke li ye, kisa ke li ye? Ou gen gym, si toutfwa ke ou anvi al nan gym le maten, etc. Ou gen gym, ou gen sal de gym ou. Men apatman an, kote ke ou wè se yon apatman ki sekirize, kote ke ou pa pral gen pwoblèm pou soti, ou pa pral gen pwoblèm pou dis, ou pa pral gen pwoblèm pou dat. Alò, ann ale. Pandan ke ou ta pral peye yon otèl 7000 konbyen peso lanwit, ou vin jwenn Airbnb an, tout sa a pou 41 dola lanwit. Sa ka vin koute w yon afè de, mete nou 4, se 4 moun, ok, sa ka vin koute w yon afè de 297 dola, 297 dola pou tan ke w ap fè an. Kounye a la, si nou kat vwayaje, nou kat vwayaje, 297 dola, 297 dola, lè w divize l pa 4, li ba w yon afè de 74 dola. O final, chak moun pral gen pou l bay 74 dola pou 6 jou ke y ap fè. Pou 6 jou ke y ap fè an. Gade. Se yon apatman ki nan 27 fevriye, 27 de febrero, con Núñez de Cáceres, ou gen sipèmache tou pre w lan, ou gen famasi, e Downtown Center tou pre w lan, Agora Mall, Blue Mall, Sambil, tout tou pre w lan, Malecon Center tou pre w lan, yon ti moman w al Boca Chica, w al nan plaj, si w vle monte Punta Cana, w al Punta Cana. Tout sa, li vin pèmèt ke ou depanse mwens kòb, ou depanse mwens kòb, e ou viv konfò. Paske règ prensipal lan lè w pral nan vakans, se depanse mwens e pwofite o maksimòm de sa ke w vin fè an. Ok? Pwofite o maksimòm de vakans, de plezi ke w vin pran. Alò, si w ap rezève l, li ba w posibilite pou si w ap rezève l, alò, m p ap rezève l, m ap montre nou. Li ba w posibilite si w ap rezève li, ou ka peye mwatye nan kòb lan. Ou peye mwatye nan kòb lan. Ok? Ou peye mwatye nan kòb lan. Epi kounye a la, yon semèn oubyen 2 semèn avan dat lan, ou peye rès kòb lan. Yon semèn oubyen 2 semèn avan ou peye rès kòb lan. Alò, ki avantaj ke l ba ou? Mwen menm pèsonèlman, m ale nan Airbnb, m t ap vwayaje, m ale Etazini, m t al San Diego, Kalifòni, mwen pran Airbnb, li te nètman soti mwen chè ke si m ta pral peye yon otèl 250 dola lanwit. Ok? E tou dènyèman, mwen moute Sosúa ankò. Tou dènyèman, mwen moute Sosúa ankò. E ban m gade si m jwenn li la. M ap montre nou sa ke mwen peye, ok, tout liks ke mwen jwi pou yon ti kras kòb. Wi, mwen te moute Sosúa. Epi, bon, men. E m pa konnen si y ap kite m wè foto yo. Ban m gade foto. Yeah, of course. Men li. Sa, ou gen pisin, ou gen pisin prive sou teras lan, ou gen pisin prive, foto pa vle ouvri, ou gen pisin prive sou teras lan. Se pratikman yon bèl bagay ke m te peye sèlman 98 dola. Alòske, e sa fè m te peye 98 dola, se paske m te fè rezèvasyon le jour même. Si m te fè rezèvasyon 2, 3 mwa davans, lè konsa m t ap peye yon 60, yon 50 dola. Alò, mwen konseye nou, nou menm k ap vin fè vakans nou, nan dat n ap vin fè vakans nou, olye nou panse a yon otèl, pran Airbnb. E si toutfwa nou pa ta genyen kat de debi oubyen kat de kredi pou nou peye Airbnb an, kontakte m, m ap ede nou sou sa. Sa ap yon plezi pou mwen pou m ede nou sou sa. Dakò? Mèsi.